Afwonte levèk. An w pa konn nan lapenn, pa pale de laplèn. Si w pa konn nan laplèn, my nigga, pa vin repete nenpòt vye mo sou laplèn. An w pa konn nan laplèn, pa pale de laplèn. Si w pa konn nan laplèn, my nigga, pa vin repete nenpòt vye mo sou laplèn. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Pou sa k pa konnen, m ap di laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Alo, papa. E m pa gen kontwòl ou menm non, frè. Ou konnen monchè, yon grangou menm k ap maltrete m, m pa pran lari menm non, frè. Sa t pase? Kòman ou konnen grangou? E ou m ap tcheke la, mwen si m pa jwenn yon bagay pase nan bouch mwen la. Oh, oh, bon m blanch menn, m pa jwenn bagay pou pase. Sa m pa konprann. Enben ann al nan jaden kann tonton m nan menn. Ah, afè kann sa menn, menn. Kann pral fè dan nou fè n mal, m gon plan wi, frè. Ki plan w gen la? Ah, la bon monchè, ann lage frè. Pa gen pwoblèm monchè. La bon menn, ann ale papa. Ki te konpoze. Ou poko nèg laplèn, si w pa konn lavèg nan kolann, si w pa konn divida, si w poko janm konnen yon vè ami. Ou poko nèg laplèn, si w pa viv an kolann, tout lespri se vide ba, si w poko janm kwè nan. Yo, oh, sa ka fèt la menm? Bon, pa gen anyen menn. Oblije poze w, bon, pa gen travay. Peyi bloke, pa gen anyen menn. Peyi bloke, prèske pa gen anyen pou nou fè. Ah, sa nou ta fè nan lari a la menn? Enben, w konn. Se chache pou nou chache, kote yon moun ap parèt menn. Pa gen anyen ankò. Pa sa nou ta fè. Kisa nou fè la? Enben, antouka, kòm m te gon moun m ta pral chèche baz, n ap wè kanmenm. Bon, èpòt m ap rive la, m gade yon moun la. Pa gen pwoblèm, mwen m poze m la tou. Kèt men, m pa wè sa m ta fè la menn, chita nan lari a la, m pa wè sa m ta fè. Kisa m ta fè la? M ta eseye pran lari a pou mwen. Ah, nèg lari m ye. M ta pran lari a, m ay brase. Pa gen pwoblèm. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Pou sa k pa konnen, m ap di laplèn gen mèt. Laplèn gen VIP, laplèn gen VIP, laplèn gen tout sa w pa konnen yo. Nan laplèn chache ak fi, laplèn gen Kadafi, laplèn gen tout sa w konn manyen yo. Nan laplèn chache gwo bòs mason, chache gwo mason, chache mason lòj. Nan laplèn chache gwo. Ou genlè panse ke non, ou genlè panse w avèg. Bon, lè n ap jwe menn, kòman m pa avèg la? E pa paske m pa met linèt la, sa m di la. La ta bon papa. An nou ka pran la vre wi menn. Pa griyen do mwen, w ap fè yo sispèk m pa avèg vre papa. Men yo fè a, wè sa tou bon avèg vre. A men m pa avèg, nou pap fè kòb la pou n manje menn. Si e pa sa papa w mèt tou di m wi frè. Enben apiye la non papa. Premye kòb la mwen papa. Kòman l pou ou a? Premye kòb la mwen frè. Ok m pap avèg ankò. Men pou te tou avèg. Pa gen pwoblèm, m ap jere w, m ap jere w. Ok frè. M ap jere w monchè. Enben mwen m pral jere m al yon lòt kote menn. Al degaje w, al degaje w. Paske si yo wè w kote m nan yo ka konnen m pa avèg vre. Fè wout Pa gen pwoblèm. An w pa konn nan laplèn, pa pale de laplèn. Si w pa konn nan laplèn, my nigga, pa vin repete nenpòt ki mo sou laplèn. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Pou sa k pa konnen, m ap di laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Mesye, gade yon bèl ti gason, jèn ti gason, mesye, mesye. Lage yon bagay nan men m non jèn nonm. Èske l avèg vre mesye? Silvouplè frè m. Frè m, lage yon bagay. Lage yon bagay nan men m non jèn gason, Bondye va beni w frè m. Silvouplè frè pa m. Bondye va beni w. Lage yon bagay nan men m non. Sa m fè w kado? Oh! Mèsi anpil frè m, Bondye va beni w, mèsi anpil. Bondye va remèt ou sa frè m. Ooh, mèsi Bondye papa. Mèsi. Ah papa, sa pou mwen, sa pou mwen, sa pou mwen papa. Sa pou mwen frè m. M te gentan di w premye kòb la. 50 dola. Epi bon m kenbe l menm. Ah bon m kenbe bagay la menn. Kòman sa menn? E pa nou de t fè jès la menn? Enben ban m linèt mwen papa. Oh papa, nou ko fini, nou pap kontinye brase. Enben m ap pran afè m wi depi w pa bay. Vire monchè lòt kòb la. Enben bon m kenbe l menn. Non monchè lòt kòb la pou ou menn. Pa mennen konsa non papa, lòt kòb la pou ou frè. Oh oh, gade sa misye gen la. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Pou sa k pa konnen, m ap di laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Laplèn gen mèt. Pou sa k pa konnen, m ap di laplèn gen mèt. Laplèn gen VIP, laplèn gen VIP, laplèn gen Sèlman misye pa pran kòb la non, epi Black Love bon sou misye, l pran moto nèg la ankò wi. Kèt! Jan nèg la sè la wi. Black la. Sa konnen k fè m pi kontan. Misye pa pran kòb la, ou bon sou l ou pran moto a. Nou pral manje, nou pral fè kòb. 50 dola! Ann ale, ann ale. toujou prè, ou pa ka pyè. Laplèn gen team legal, Mac Production. Laplèn gen E, Laplèn gen V, Laplèn gen A, nou toujou an aksyon. Laplèn gen moun nou pa janm ka site. Nèg ki gen brenn ak nèg kapasite. Lè 3 Albert fò nou tout ka site.